Hello guys, kòman nou ye, sa kap fèt? Byenveni, byenveni sou chanèl mwen an. Jodi a m santi m kontan, se yon jwa. Franchman, timoun, fòk se nan kè m pou nou ta ye, pou nou ta wè jan m kontan. Se pa sèlman jodi an sèlman non, m toujou kontan. Men, rezon k fè m kontan anpil, moman sa la pandan map rekòde map fè ti bout videyo an se poum ka moutre nou kòman ke m kontan poum ka esprime tèt mwen kòman m kontan avèk anpil nan moun yo ki abòne avèk chanèl mwen m pat panse sa mèsi anpil m te di sa deja nan yon videyo. Si w gon bagay ke w wè w ap fè, ou jwenn, ou jwenn yon moun, 2 moun, 3 moun ki apresye sa w ap fè a, ou sipoze kontan e di mèsi ak moun yo, e di mèsi a Bondye premyèman. M pa t panse si m t ap gen, si m t ap gen, si m t ap gen moun ki te, ki t ap vin abòne a chanèl mwen. Jis rezon k fè m te fè kreye chanèl la, se paske timoun yo t ap nwi m, tout tan y ap plede di manman, ann fè yon chanèl YouTube, ann ouvri yon chanèl YouTube, epi pou nou kapab mete manje, kote n ap manje ladan, premye bagay yo te di m se seafood. So, enben se jou sa a, mwen te deside vrèman vre, m di pa gen pwoblèm, mwen te prepare seafood lan pou yo, epi m te kite yo ouvri chanèl la pou mwen. E depi lè sa a, vrèman vre, m di bon, pliske yo renmen l, kite m fè l. E vrèman vre, nou te vin kreye chanèl la, nou te vin fè chanèl la. Men, videyo kote yo t ap manje avèk, yo t ap manje seafood lan, mwen te vin retire l sou chanèl la paske l te twòp. M te retire l, but mwen gen pou m fè l ankò. Ok. Men ou konnen sa ki te pi fè m kontan, se aprè lè ke nou fin fè videyo a, nou fin rekòde epi nou mete li sou YouTube, epi aprè mwen m chita nan televizyon lakay la, m ap gade l nan YouTube, e m ap gade tout timoun yo, m ap gade mwen menm kòman nou t ap enjoy nou, sa te tankou, m pa konn kòman m te ka di sa. Se tankou se yon tè ki te sèch nan moman, ki pa t gen dlo. E nan moman an, li vin jwenn ti dlo k ap pase, k ap wouze jaden an. E se konsa m te santi m nan moman mwen t ap gade tèt mwen ankò, nan moman m t ap gade timoun mwen yo nan videyo a. Sa te fè m plèzi anpil, sa te fè m kontan anpil, se rezon sa k fè m te ouvri chanèl la. E m se yon moun ki renmen fè manje anpil, m se yon moun, se kote mwen pi renmen lakay mwen, pati kitchen mwen avèk kabann mwen. Mwen renmen 2 kote sa yo anpil. Ok? So, se rezon an sa m di bon, pa gen pwoblèm. So, m ap kontinye avèk chanèl la. M ap pataje manje m fè lakay la. M ap pataje sa m ap fè avèk timoun yo. Pafwa se yo menm k ap di, manman, men sa pou nou fè, men sa pou nou fè. Men nou gen anpil videyo, men nou poko ka lage yo. Pa rapò nou gen kèk ti aranjman pou nou fè ladan yo. Bon, gon kote nou rive, timoun yo di, jan l ye a manman, n ap lage l konsa. Se mwen menm ki di yo non, m pa vle l konsa, men konsa m vle pou nou fè l, men konsa, men sa m vle pou nou mete. So, men gon tan k pral rive, m pral oblije kite yo poste videyo yo jan ke yo ye a. Ok, pase m ap gade an Afrik, m ap gade majorite moun yo jan ke yo fè videyo fanmi yo, yo fè videyo kèk bagay yo vle pataje, ok, yo prezante moun ke yo ye a. So, poukisa m bezwen ap prezante piblik la on bagay ke mwen menm m pa sa? So, se rezon an sa ki fè trè byento m ap vini ansanm avèk anpil lòt videyo pou m lage sou chanèl la. E m se on moun ki bizi, mwen pa gen tan. Se tout rezon sa, e nou konnen travay YouTube, fè videyo se pa yon bagay ki fasil li ye. Li mande tan, e li mande fò w planifye. Ok. So, mèsi ak tout moun ankò ki abòne. Mèsi ak tout moun ki pataje videyo m yo. Ou menm ki ta renmen mwen fè yon bagay pou ou manje, oubyen ou ta renmen m fè yon videyo, nenpòt sa ke ou ta vle a. De timoun yo, oubyen tou fè yon ti videyo a mennaj mwen, Sa w vle a, jis ekri l nan kòmantè a. Kite l pou mwen e mwen menm m ap fè l pou ou. Konsa, m ap ka vini avèk anpil videyo pou nou. Mwen gen yon pakèt, mwen gen anpil bagay ki nan tèt mwen vrèman vre. Mwen vle pataje avèk nou. Men, mwen menm pou kont mwen, m p ap ka fè yo. E timoun yo lekòl. M oblije, se mete m ap mete yo nan kaye. Ou konprann? Mete yo nan kaye, epi fè plan pou yo, epi pou m gen lòt moun tou ki pou ede mwen, epi pou m kapab fè sa ke m gen pou m fè yo, sa ke m pral prezante nou, pou nou, nou menm pou nou kapab kontan e satisfè avèk yo. Pa vre? Ebyen, ok. So, e, nou se, jodi an, se mwa desanm, se nan desanm nou ye, se moman Christmas, se moman Nwèl. So, m gen bèl ti videyo m pral pote pou nou. De timoun yo. Ok, so, l ap fun, n ap renmen ou, n ap renmen, n ap renmen videyo sa anpil, n ap renmen. So, m pare bèl ti bagay pou m fè pou nou, so n ap renmen. So, rezon k fè m la a, se yon esperyans ke mwen menm mwen te fè. M di, oh, jan ke m te konprann li an, li pa mal pase sa, li pa gen kenn danje ladan, poukisa m pa pataje l ansanm avèk fanmi, zanmi yo, k ap gade m nan YouTube. E konsa tou, si yo te konn pote neglijans, si yo te konn fè neglijans sou sa, epi yo pa al fè l ankò. Kisa l ye, timoun? E esperyans ke m te fè pou la premyè fwa nan vi mwen ke mwen menm mwen donate blood. Mwen bay san pou moun ki malad, pou moun ki gen, yo kapab gen lòt pwoblèm tou, manke san. So pou la premyè fwa, mwen menm, mwen fè sa. M potko janm fè l. Ebyen, yon bon jou, e plizyè fwa m toujou wè machin yo k ap mande, ki make sa, ou kapab bay san, fè donation bay san, epi y ap ba w gift card, sesi. Men m te toujou pè, m pa t janm vle. Ebyen, yon bon jou, m te santi Bondye te mete sou kè mwen pou m te antre, avanse bò venn nan, pou m al mande plis enfòmasyon de sa. E vrèman vre, yo te di m, e kòman pwosès lan ye, e vrèman vre, m te di ok, m te mande pou ki yo bezwen san, yo te di m se pou moun ki malad, pou timoun, sesi se lòt bò, epi se konsa, se tout, a tout kè kontan, mwen te di wi, mwen vle done blood. E yo te ban m aplikasyon an, mwen te fill aplikasyon an, epi yo te kòmanse pwosès lan, epi vrèman vre, mwen te bay san. Se pa gift card la ki te enpòtan, 25 dola y ap bay oubyen 15 dola y ap bay la, se pa li ki enpòtan. Men se lè yo te fin esplike mwen rezon ki fè y ap mande san. Sa te touche kè m e m te, lè m te wè foto sa ke yo t ap moutre m yo, epi mwen te wè se tout pitit mwen yo ki te parèt nan sa yo t ap moutre m nan, m te wè fanmi mwen yo ki te parèt nan sa yo t ap moutre m nan, epi m di, poukisa m pa fè donation nan bay san pou yo kapab sove lavi timoun sa yo? E lè m te vin asepte vrèman vre, m siyen tout sa, yo mande m si m te konn fè sa deja, m di non, m pa t konn fè l, se premye fwa. Epi se konsa, yo te fin fè tout sa yo gen pou yo fè, pran kontwole tansyon m, kontwole si m pa gen fyèv, epi lè fini kontwole tou èske m gen ase san pou m kapab bay. So m te sipoze a 12, m depase 12 an, m te nan nenpòt 13 konbyen, sa vle di m te gen ase san. E vrèman vre yo mete w kouche, kote pou w kouche a, epi e yo te pike mwen, epi yo te rale kantite san ke yo te bezwen an pou yo te kapab pran pou y al sove lavi timoun sa yo. E sa ke m te pi renmen, gen lòt papye yo te ban mwen ankò wi, pou m kapab ale tcheke pou gift card la online, men m poko janm gen tan pou afè gift card la, paske sa pa tèlman enterese m. Sa k te enterese mwen, se bay san pou al sove lavi lòt moun e lòt timoun. E lè m te fini an, yo te fè m kado blanket sa a. Ok? Nou wè li trè byen? Yo te fè m kado blanket sa a, ke mwen renmen anpil, anpil. Nou wè, m poko menm ouvri li, sa gen plis yon semèn m poko ouvri l. Se pa blanket la ki te enterese m, m pa t konnen si yo t ap ban mwen yon bagay an retou. E m wè yo make de gift card la vrèman vre. Men, se pa t sa yo ki te enterese m, men se bay san an, se li ki enterese m. Ok? So, nenpòt kote ou pase, Walmart, lòt kote yo tou, e ou wè ke yo mete, yo bezwen san, yo bezwen san, pa neglije fè sa. Bay san. Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Paske gen anpil moun k ap soufri paske yo pa gen san. Gen yo bezwen se pou timoun, gen k bezwen tou paske yo gon pwoblèm oubyen yo fè aksidan, yo pèdi anpil san. So fè sa. Bondye p ap manke pa beni w. Ok? Se rezon sa k te fè m fè ti bout videyo a, m ale. Ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye kontinye fè gras. Ok? So m ale. Se zanmi pa w, Sisi, fanm ki renmen fè manje anpil la. Bye! I love you!